M ap salye ou menm k ap gade videyo sa. Yon gwo bonjou, yon gwo bonswa. Ou menm ki se Ayisyen, ou wè sitiyasyon peyi Dayiti. Peyi a ap soufri twò lontan. Nou te goumen, nou te pran endepandans, se pou nou te viv menm jan avèk tout nasyon, pou nou te viv an pè. Nou gen yon tè ki vyèj, nou byen sitiye, nou ka bay tèt nou manje, nou ka pwodui menm pou nou vann avèk lòt peyi. Men poukisa n ap soufri konsa? Peyi a p ap fonksyone. Ou leve chita, dòmi, bay blag, san fè anyen. Alòske gen posiblite pou ta kreye de travay. Nou gen de swadizan lidè ki di ke se yo lidè. Yo p ap regle anyen pou pèp la. Yo p ap regle anyen nan peyi a. Yo p ap konstwi anyen. Depi yo bezwen pòs, bay bèl pawòl, vin pran pòs yo. Dirije fè lajan plen pòch yo, epi al fè wout yo. Alòske pèp la kontinye nan soufrans, kontinye ap soufri. Men non, nou pa vle sa. Nou bezwen grenn nan mouda ki pou retire nou nan sa nou ye la. An nou met ansanm avèk yon grenn nan mouda ke nou konnen kapab libere peyi a e kapab ban nou yon chans pou retire nou anba esklavaj mantalman, pou retire nou nan mizè ke nou ye la. Nou kouri kite peyi a twòp. Gade valè moun, depi 2010, gon kantite Ayisyen k ap kite teritwa a pou ale Chili, ale Brezil, Etazini, Ajantin, Sendomeng, pakèt lòt peyi ankò nan mond lan. Malgre sa, ti rès ki ret nan peyi a pa ka jwenn posiblite pou yo viv. Yo pa ka fonksyone. Men poukisa? Nou soufri twòp, nou pa ka sipòte ankò. Yon moun ki vle Ayiti soti nan sa l ye a, ki pa ka wè san, ki pa ka wè krim, repanse. Paske kote Ayiti ye la, pou Ayiti sot nan sa l ye a, fòk san koule, fòk krim fèt, fòk anpe nèg mouri. Fòk istwa anpe nèg sispann. Paske moun ki di ke y ap dirije yo pa kapab. Gon seri de moun m ap gade nan gouvènman an, gon seri de moun m ap gade Ayiti k ap pale toujou. Moun sa yo pa ta dwe an vi ankò. Si moun sa yo plas yo pa ka dèyè bawo, moun sa yo dwe elimine pou n jwenn yon souf, pou n jwenn yon solisyon. Si nou vle libere peyi a, depi se sa k ap dirije la a, depi se sa k te pase yo ki anvi mache pran yo, ba yo sa yo merite. Ba yo sa yo merite. 10 moun pa ka ap rejwi pou yon milyon k ap soufri, ki bezwen delivrans. Nou rive yon kote nou pa kab sipòte ankò. Pou m wè 100 moun bezwen viv, poutèt mwen menm yo pa ka viv, pou m pa bay vag, pou m pa ba yo solisyon an, non. Nou bezwen bon Ayisyen tèt grenn. Nou bezwen tèt grenn ki pou ede nou soti nan sa n ye la a. An nou goumen! Pèp pa dirije pèp, pèp pa mennen pèp. E se sa k fè ke nou mande pou nou gon grenn nan mouda avè nou ki pou retire nou nan sa nou ye la a, pou nou sispann pran imilyasyon anba men Sendomeng. Ke yon peyi w ale ladan l, w al travay, timoun nan fèt nan tè a, yo p ap ba l papye, fi ansent y ap pran depòte, y ap maltrete w alòske w ap travay. Yon peyi fwontalye ke nou kole pou antre, w ap bezwen viza de 4 a 500 dola ameriken. Nan ki peyi nou wè l? Yon peyi grand pwisans, viza l pa chè konsa pou antre lakay li. Alòske n ap fè Dominiken fè yon pakèt kòb sou tèt nou. Peyi nou te ka fonksyone tou. Ayiti pi mal nan Karayib la. Alòske Ayiti se yon peyi, si ke nou gon lidè, nou gon gouvènman k ap mennen nou nan touris sèlman, Ayiti ap rantre dè milya de dola pou devlopman peyi a. Peyi a soufri twòp, nou pa kapab ankò. Moun ki la ki swadizan di lidè, istwa yo dwe bout mesye. Moun sa yo istwa yo pa dwe ap kontinye toujou. Mwen menm si m te gen pouvwa, m wè sa m t ap fè. Si m te gen pouvwa, m t ap mache pran yo. Si m pa ka pran yo grenn pa grenn, m t ap anpile yo yon sèl kote. Epi pandan m ap di pèp la mande jistis, m ap travay avèk yo. M ap ba yo sa yo merite. Pou Ayiti delivre, fòk san koule. Pou Ayiti delivre, fòk gen krim ki fèt. Viv tout Ayisyen ki ta renmen wè yon nouvèl Ayiti. Viv tout Ayisyen ki vle peyi a devlope, ki vle peyi a avanse. An nou panse, jounen jodi a, si Ayiti gen 10 depateman, si chak depateman te gen yon nèg tankou komisè Muscadin, kòman Ayiti t ap ye? E nan 10 depateman ki gen Ayiti a, yon nèg tankou Muscadin, si nou pa bezwen nèg tankou Muscadin nan chak depateman, ki Ayiti nou bezwen? 10 Muscadin nan chak depateman, kòman Ayiti ap ye demen? 10 depatman san Muscadin, kòman Ayiti ap ye demen si Dye ve? Se vre nou dwe respekte dwa moun. Len dwe respekte dwa lòt. Men nou se yon pèp, nou se yon peyi. Nou bezwen liberasyon, nou bezwen delivrans, nou bezwen viv e nou bezwen fonksyone. Paske nou gen yon tè ki ka travay, nou gen yon pèp ki kwè nan travay e ki konn travay e ki ka travay. Peyi a pa ka sipòte ankò. Lè a rive, an nou di elas, ann leve kanpe. Ann leve kanpe. Twòp soufrans, twòp doulè, twòp mizè, twòp kalamite. Tout moun bezwen viv nan peyi a. Moun nan di w l se lidè, li se depite, li se senatè, li se minis. Pitit li, madanm li aletranje. L ap fè pil kòb li nan peyi Dayiti. L ap envesti kòb li aletranje. Kisa l pwodui nan peyi a? Ki antrepriz li mete? Kisa l fè pou l bay moun travay? Ki kote l vle peyi sa avanse? Mwen menm si m te gen pouvwa, on lide sèlman, on grenn nan mouda, e si m te kapab, m t ap pran tèt peyi a. E kèlkanswa batay peyi a ap mennen, mwen menm mwen prè pou m batay, pou m delivre peyi m. Pou m delivre peyi a pou moun ki bezwen viv, kapab viv. Ou fèt pou viv, fòk nou viv. Nou te goumen pou n pran endepandans, Bondye te fè nou gras sa. Bondye ban nou l deja, ebyen kounya la, nou dwe batay pou n retire peyi a nan twou l ye a. Nou pa bezwen tann Bondye ap vin delivre nou la a san nou pa batay, san nou pa foure men nou nan pat la pou n delivre Ayiti. E kote Ayiti retwouve l la, si san pa koule, si krim pa fèt, nou p ap jwenn sa n bezwen an. Nèg ki bare nou yo, nou p ap ka mete yo atè konsa. Nou p ap kapab mete yo atè konsa. Pèp ayisyen, sonje byen, nou se yon grand nasyon. Sonje byen istwa nou. Sonje byen nou te batay pou n te pran endepandans, nou te ede anpil lòt peyi batay. Sa peyi a vin remèt jodi a la, se pa sa zansèt nou yo te swete. Nou pran twòp wont nan lòt peyi. Defwa lòt nasyon ap imilye nou. Se pa poutèt nou menm, men se poutèt peyi nou. Se poutèt lidè, swadizan lidè nou yo, ki pa gon vizaj, ki pa gon karaktè, ki pou ta defann nou. Kèlkanswa kote n ta rive, sa peyi nou ap remèt, se fyète nou, se respè nou. Sa peyi nou ap remèt, ap fè nou jwenn sa nou bezwen. Peyi nou p ap remèt anyen. Nou ap resevwa mal, enjistis. Anfen, anfen, anfen. Jovenel Moïse ale. Jovenel Moïse ale. Men l kite nou. Li kite nou avèk de mo kle. Li kite nou avèk rezilta. Li kite nou avèk fòma kòman pou n mennen batay la. Li moutre nou ki wout pou n fè pou n jwenn delivrans, pou n retire peyi a kote l ye a. Yon gran mèsi a prezidan Jovenel Moïse ki moutre n ki wout pou n fè. Ebyen jodi a la, si nou pa pran wout ke nou dwe fè a, sa se zafè pa nou. Men nou wè ki wout pou n fè pou n retire Ayiti nan twou ke l ye a. Twòp manman pitit kriye, twòp manman polisye kriye, twòp polisye ale lèd, twòp etidyan ale lèd, twòp timoun, twòp granmoun, twòp jèn, twòp moun ale san lè yo poko rive. Twòp dlo koule nan zye manman pitit, manman polisye. Nou kapab jwenn solisyon an. An nou chache l. Nou kapab jwenn li, an nou chèche l. Lè a rive pou n leve kanpe. Kòm Ayisyen, Ayisyen tèt grenn, leve kanpe, an nou met tèt ansanm pou n batay, pou n delivre peyi a. Pou n retire peyi a nan twou ke l ye a. Paske nou kapab. Bèl pawòl, bèl diskou, se pa sa n bezwen la. Nou bezwen dè zaksyon grenn nan mouda pou n retire peyi a nan twou ke l ye a.